Gade men, gon patnè k rele Emmanuel nan klas la. Misye gen 10 an isi, li pa konn li, li pa konn ekri, li pa konn pale anglè. Ou wè patnè sa, se yon bandi misye ye papa. Misye goumen avèk yon teacher nan klas la papa. E pa jwèt non, misye yon gwo bandi misye ye papa. M tande yo di misye nèg Cameroun li ye. Ah monchè, Emmanuel pa bandi papa. Ou wè black sa e black mwen li ye, e black mwen li ye. Ou wè kou OG enbesil lage nan prizon, m ap kale Emmanuel. M ap pran plas la nan Emmanuel. Emmanuel pa janm bandi papa. Emmanuel se hype li hype, li pa bandi. Ah, sa m pa konnen papa. Bon sa m wè, mwen m son bandi l ye. Epi pou afè black la tou, m pa gen black papa. M vin isi avèk 2 chemiz, 2 pantalon twal, on boyo. Ki vle di m pa gen, m pa t vin a on black isi papa. Ah, baz, sa w gade m konsa baz? E nèg gran ravin ki la a wi, nèg Cameroun wi. Sa k pase w ap gade m konsa baz? An, ou ban m kou. E mwen w bay kou a, ou ban m kou. Gade, ou done, ou fini baz. Ou ban m kou, ou fini baz. Pita la wa pita la, piti, n ap black sann nan pita. Ou fini baz, ou fini. OG, OG Timas, sa k gen la baz? Lapati an danje, m pran kou, m pran kou, m pran kou. Ou wè nèg ki konn hang out bò klèb kalalou yo? M ap pase a talè a papa, m pa fè misye anyen. Misye leve men sou mwen menn, se ban m kou menn. Ann al, fò n al pran misye aswè a, fò n al pran misye pita menn. Ann al pran misye menn. Enben ou fin pale baz, pa gen pwoblèm non menn, pa gen pwoblèm. M pral bote misye menn, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. 5 è, 5 è. Oh! Kèl afè? Sa ki gen la baz? A pa janm wè w? Ah monchè, e ou m pa wè monchè, depi lè ou kite yo fè w travay la m pa janm wè w monchè. Ah kèl afè monchè? M pa janm wè w non menn. M ap mande pou w kèl afè? Sa ki gen afè konsa menn? Gade baz, nèg sa yo nèg ou yo ye menn. Yo, patnè, sa e kèl afè menn? Se yon patnè menn, m t ap travay nan McDonald menn, misye t ap ede m lontan papa, bon patnè misye ye papa. Oh, a misye gen kont lan? Gade, ba misye vag, ba sa vag. Misye, kèl afè, e ti patnè m kèl afè. Ah, nou poze baz. Oh, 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 ok, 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 pa gen pwoblèm. Oh, wi, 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 OG, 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 OG. Talè, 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 OG. E kou a m pran. OG m pran kou. M konnen ou konn kèl afè, but m pran kou. E kou a m pran OG an. E kou a m pran, m pran kou. Bay sa vag, men patnè m li ye, non OG m pran kou. E kou a m pran OG. M pran kou a, m pran kou a nèt. Listen, kèl afè patnè m li ye, m konprann sa w di a, bon m pran kou. Wè sa m di w la, kèl afè patnè m li ye, m konprann sa w di a OG, bon m pran kou. E kou a m pran OG an. M pran kou. Nèg yo te di n pa t ka pran bòl, kounya tout kote pase yo di se nou ki vole wo. Kounya n pral fè yo vole wo. Sa k pa t ka mache nan street, kounya nou fè pile geto. Yeah. Hip hop pa nou pa vole wo. Sa k ta vle mache kounya se nou ki fè yo vole wo. Ha. Kounya nou pran level pou yo. Sa ka pran pe an piti se klen ki pi level pou yo. Lè nèg yo wè m sispèk tou, menm nèg avè m sispèk tou. Sa k pa vle disrespect tou, yo blije n pa d respè n tou. N pa fuck avèk tout trèt tou, e nigga nou pa frèt tou. Hip hop pa vole wo, nigga.